Bondye beni lemond. Bonjou. Bonswa. Bonjou, bonjou, bonswa. Se Frè David. Frè David dans le Seigneur. Fò m mete sa devan n tou. Ansyen chèf gang, Baz 400 Mawozo a. Surnom de Frè David nan moman m ap pale avè w la la. Purchase your tracks today. Bondye beni frè m ak sè m yo, mwen renmen nou, ki t ap ede m priye pou Letènèl te ka fè travay la. M ap retire linèt la wi, men s on sipriz lapli. Nou konnen m ap retire linèt la. Donk bon e nou menm ki t ap ede m priye, tout moun ki t ap ede m priye yo, ke gras Bondye kouvri nou. Ke gras Bondye avèk nou. E Ayiti cheri, ou konnen m renmen w anpil. Purchase your tracks today. Je t'aime, Haïti. M renmen Ayiti. Bonswa tout dyaspora m yo k ap soufri ki pa ka antre nan peyi yo. M kwè Bondye gon pa l ap fè, Bondye gon wout l ap fè. E m kwè Bondye gen pou l met on David devan Golyat. N ap oke, alèz, n ap alèz. Tout peyi di mond. Frè David voye salye nou dan le Seyè. Zye m nan ki te malad la, Bondye geri l alèz. Li mete l pi alèz ke jan l te a, paske nou konnen l te pete deja. Ou konprann? Men Bondye fè yon mirak ladan l, nou pral wè l vin pi alèz. Purchase your tracks today. E pou m avanse ansanm avèk nou, m pral voye de twa grenn vèsè pou moun ki konprann levanjil la yon lòt jan yo. Ou konprann? M pral moutre nou vrè levanjil la. Levanjil Bondye mete a, levanjil gras la, levanjil Jezikri a. Nou tande? Purchase your Bon, m tracks pataje vèsè today. sa ansanm avèk nou. Se la nou pral kòmanse. Matye 5, vèsè 43 a kontinye. Nou tande kijan, nan tan lontan, yo te di, se pou nou renmen frè parèy nou, se pou nou rayi lènmi nou, se pou nou rayi lènmi nou yo. Nou tande kòman te ye nan tan lontan? Se pou nou renmen frè parèy nou, se pou nou rayi lènmi nou yo. E konsa l te ye nan tan lalwa, on dan pou on dan, on je pou on je, on je. Men Jezikri menm ki vini, nan tan lagras n ap viv lan la, li di, mwen menm menm, Purchase your men sa tracks m ap today. di nou. Renmen tout lènmi nou yo. Lapriyè pou moun k ap pèsekite nou. Se konsa n a tounen pitit Papa nou ki nan syèl la. Paske li fè solèy leve pou moun ki mechan, ni pou moun ki bon. Purchase Li your fè lapli tracks tonbe, today. ni pou moun k ap fè sa ki byen, li fè lapli tonbe, ni pou moun k ap fè sa ki mal. Bondye beni nou. M pral tonbe dirèk. Nou pa nan èy dan pou dan la, nou pa nan on pye pou on pye, nou pa nan yon dan pou yon dan. Moman n ap viv lan la, Letènèl te vini. A bon m ranje w non. M tou pa t konn mete w deja. Konn mete w deja. Dat m pa mete w, men kounye a la Bondye fè m gras. Byen chita sou mwen. Byen chita sou mwen. M alèz, m alèz, m alèz. Tracks today. E nan moman n ap viv lan la, se pa moman pou n goumen. Se pa moman pou n batay. Se moman pou de fè youn. Se moman Purchase your tracks pou nou kole today. tèt nou ansanm. Se moman, si nou wè sa tonbe nan wout, pou nou leve l. Se moman, si nou wè yon bagay tonbe nan pòch yon frè nou, pou n di frè, men nou gon bagay tonbe nan pòch ou wi. M ap di w byen, Bib lan t ap pale an enspirasyon dedye avèk moun ki anndan legliz yo, men l t ap pale pou moun ki deyò yo tou. Nou pa ka pran moun ki deyò yo pou nou voye yo jete non. Non! Paske Bondye bezwen yo. Bondye bezwen jan de moun sa yo. Purchase your tracks today. Gen moun ki pral di, èske se frè David? Wi, se frè David. M ap retire linèt la, wi. S on sipriz. M ap moutre nou sa Bondye ka fè. Nou wè kòman figi m fre? 2 Korentyen 5, vèsè 17. Si w nan Kris la, w sipoze on lòt moun. E pa gen moun ki vin nan Kris pou Letènèl pa pran w, pou l pa moute avè w anlè, pou l al netwaye w pa bon van, pa bon lapli, pa bon dlo. Purchase your tracks today. M pa t ka konprann, Letènèl t ap fè yon ti operasyon nan zye m, retire enpe vye kras sigarèt m te konn fimen. Letènèl t ap fè operasyon nan zye mwen, retire enpe, w konprann, enpe vye pè, tout tan m te konn ap pèdi nwit yo. Yeah! Paske m te konn pèdi nwit anpil wi. Lè ke m te bandi, kòm m pa bandi ankò, Bondye chanje lavi m. Lè ke m te bandi, m ap di nou sa byen. M konn fè 3 jou wi sou lari a, ap veye kilè pou yon moun pase pou m, kilè pou yon machin pase pou m pran. M konn fè 3 jou m pa ka jwenn yon bon machin ki gen bagay ladan l non. Men kounya Bondye chanje lavi m, m ap veye moun pou m preche yo levanjil. Gloire à Dieu, w ap fini wi moun. Gade mwen renmen Jezi. Mwen tèlman renmen Jezi. Gade kounya gade m santi e louwe m ta louwe nou. Ou konprann? Tout moun ki t ap di yo wi, èlmi frape m. Èlmi an pa gen pouvwa sou nonm sa. Ok. E espesyalman vèsè sa yo, mwen di yo pou pastè Amel, pou pastè Makès. Mesye m yo, Bondye beni nou. M renmen nou. Nan pa èlmi m nan. Pase nou p ap goumen kont moun. N ap goumen kont lè movèzespri ki nan lye selès. Paske lè gon move espri moute yon moun nan legliz nou, èske nou tiye moun nan avèk movèzespri a? Non! Nou chase movèzespri a ki nan moun nan. Nou pa tiye moun nan. Se sa k fè, movèzespri ki fè timoun yo ap fè sa k pa bon deyò a, nou bezwen chase l nan yo pa lapriyè, pa Jezikri, pa lesan de Jezikri. Makès, menm lè w di non Jezi a pa bon, li bon pou mwen menm, mwen menm, paske l fè yon pakèt bagay pou mwen. Ou konprann? Mwen di w, pastè Makès, ou di konsa, Jezi pa ann Ayiti, li pa Vilaj de Dye, li pa nan 400 Mawozo. Non! Dye pa pase kote ki sal. Ou tande? Dieu, il est de Dieu propre. Paske li voye mesaj la plizyè fwa bay ti mesye yo kounya. Eskize m, li voye mesaj la bay ti mesye yo lontan nan Vilaj de Dye, nan 400 Mawozo, e tout kote, tout kote ki gen gang. Letènèl pase mesaj la atravè radyo, atravè YouTube, atravè Facebook, li pase l, yo pa tande, men li voye yon dènye mesaj ba yo la, pa frè Ti David, ki soti nan kan pèp Izrayèl la, ki te pèdi pisans, ki pa t ka kraze Golyat, ebyen Letènèl vin avèk zo David pou vin kraze Golyat. Non, la m pa ka souri la, la. Non, fò m souri. Purchase your tracks today. Èske se frè David? Wi, se frè David. M ap retire linèt la, wi.